Ki grannèg menm? Lè grannèg pete. Pete a di what you say. Lè malere pete, pete a di bloke. Bagay sa genlè, poukisa l achte? Bobi, Bobi! Bon, nan ka kontan, medam. Kòman nou ye la? Ay, Bobi, m te lontan nou pa. M pa atann yon dosye la, Bobi. Tande, tande, tande. Si w konnen, m pral poze w kesyon, si w entèlijan, w Lè grannèg pete, ki jan pete a di? Non, gen defwa grannèg konn pete, pete a konn, pete a konn pale anglè. Kòman l di, kòman l di, kòman l di? What is your name? E lè malere pete, lè malere pete. Non, a vle di gen divès malere. Gon malere pete, lè l pete, pete a ka di beng a bèch. Wi, e se sa n ap, e se sa n ap debat la, medam. Nou pa janm konn, nou pa ka konprann bagay la menm. Men gon fason malere pete ankò. Ale lè konnen lè l grangou, pete a ka di bloke, ou konprann? Ah, e sa nou t ap di nou, medam? Wi. Sa n ap pale, men pete a. Sa k ap fèt la, blòdè la? Gen Bobi. Ou konnen, sa k cho menm, Dodo? Poze m. Dodo, kote patnè m pral la, wi menn. Misye gon ti transfè la, mwen m pral kot misye la maten. Mwen si te resevwa l, mwen patnè konnen, m konnen m dwe ti kòb vre patnè. Ou konprann, m gentan esplike w sa davans, sa vle di m konnen, lè w byen fin gade, mwen ta pral kote la. Ou konnen Bobi, ou konnen w gen pawòl pou mwen? Tann dat w ap ban m manti menn. Lakay ou m ta prale la wi frè m. E Bondye ki fè m pase la a wi nèg. M kwaze ansanm avè w la wi. E pa m pa kache di w ap blije ban m ti monnen an. W ap blije ban mwen kote m kanpe la a patnè m. Yo pa gen lechwa yo. M gentan esplike w choz yo. M gentan esplike w. A sa fè pa w, e nan moun do w. A fò w esplike m choz, ou esplike m sesi, ou esplike m se lòt bò, m pa konn anyen nan sa w ap di m la. M pa konn koze w, epi m, èske m di m p ap peye w? A men jan w ap pale a, e peye w p ap peye m menn? E peye w p ap peye m? O! Pa fè m tenten konsa bòs mwen, m p ap deplase la san w pa ban m kòb mwen non papa. Chak jou w ap pede ban m manti, w ap pede ban m manti, ban m manti, ban m manti, ban m manti menn bagay. E kounye a si m pa t pase nan wout sa la, m t ap kwaye ansanm avè w? Dodo, Pouki m pase la, e pa paske m konnen w k ap pase nan wout la, hein Dodo? Paske w konnen m t ap pase la kote ou te konnen m t ap soti? M te rele w nan telefòn, m pral lakay, m pral lakay. Dodo, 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 se blòdè m ou ye, blòdè m ou ye, m tounen sou blòdè m ou ye ankò yo. Tann mwen, tann mwen patnè men, m pral kot misye mwen, m ba w ti kòb la patnè men. Non, fò w ban mwen. E m pa yon goud sou mwen la menm. M pa yon goud sou mwen la. Ou twò djòlè menn, ou twò djòlè. Djòlè non Dodo, ou bay, ou bay mwen Dodo. Ou ap di moun ou gen lajan, ou gen sesi, ou gen selòt bò, epi e pawòl. M ap peye w menn. Yo eskize m wi, eskize m menn. Gon moun k ap pase, eskize m patnè men. E ki mele m gon moun k ap pase? Salut! Cheri, oh, kote w la? Bonswa, sa k gen la? Pa vle mal non cheri, e ou menm kouman w ye la? Mwen la. Nou ka salye, wi, salye, nou ka salye li. Ou te salye moun te ye frè m? Ah, men nèg konsa monchè men. Li pa yon fòk, li pa yon plak machin li ye, ni yon kanè. Non, m konn sa. Si m salye mesye a l pa reponn, m pa ka oblije. M konn sa, gade, m konn sa, m konn sa. E kòman w ye menm? Ou konnen chou, nèg la, nèg la, men ou konnen. Oh, kòman, kote w ye la? Ah, ou konnen, pi ba la m prale kay yon ti zanmi m la. Kay zanmi? Gade m la, wi, gade m, jan m ofri sou lari a moman la kounya la, gade m pa konprann. Ah, ou konnen, m pa ka mache kraze. Bon, nan peyi n ap viv, fò nou toujou mete kò nou fre, ou konnen. M konn sa, m konn sa, gade m konn sa. Blòdè pa m, eskize m wi menn, eskize m wi. Eskize m menn, ya, ti madmwazèl la menn, se mwen manzè ta pral rive kote bagay. Yo, m ap fout ou 2 minit la menn. M ap kanpe la, m ap fout ou 2 minit la. Eskize, yo, eskize, yo. Cheri, eskize, ba, ou konnen, misye, ti patnè mwen, misye te fè yon travay pou yon moun kounya la, men misye kounya, si moun nan pa misye kòb la, a misye se mwen, misye vin jennen, ba, ou konnen m pa konn dwe moun. Ou konnen m pa konn dwe moun. Ay peye misye la pou moun nan, kounya la, ou gade moun nan pa ban m lajan. E pa vre, Daline? Ou konn kiyès ki Bobi? M konn sa, Bobi. Ou konn kiyès ki Bobi, pa vre, Daline? Ba, bon, Daline, jan m di w la, ba, ou konn jan m di w la, e cheri, ou konnen, m te di w kote m jwenn, bon, ti kòb m t ap lage nan men w jodi a, men la misye m pa t vle ale kòb la devan misye la. Bobi, se sèl bagay m pa renmen moun ban m, manti. Non, kiyès sa, mwen menm wi, Daline? Wi. Ou sispèk m ka bay manti, Daline? M pa di w ap ban m manti non, m di w sèl bagay m pa dakò moun ban m manti. Ah bon? Paske wè m sòti nan lari a la, m p ap sòti pou granmesi. Baz, tann mwen la, m ap vini, m ap vini. Dodo, m ap vini. Pa gen pwoblèm non. Bay, bay. E konsa, Daline, bay. Kyèt! Cheri, avantyè m jwenn yon pe medam k ap fè yon deba sou afè yon pete. Pete gran nèg nan desangle li pale. Bon, m ta renmen konnen pete malere, kisa m ap pete malere di Daline? Esplike m choz sa mwen. Ebyen, si moun nan di w konsa, pete gran nèg, se anglè l pale. Anglè li pale. Ebyen, pete malere, ou pa konn sa pete malere ap di w? Sa li te ka di konsa? Pete malere di w grangou k ap touye l. Daline, mwen gade ti matmwazèl, men se kouman, mwen sa fè m toujou, ou toujou entèlijan Daline. Gade yon, gade yon bagay mezanmi. Ebyen, non kòman pou, si pete gran nèg se anglè l pale, e pete malere. Ou janm wè bagay malere janm fin di. Pete malere di lafen k ap. Ti medam yo chita sou tab la, ti medam yo ap fè deba bagay sa. M tande pete malere, pete gran nèg, m tande se watizonè, m tande pete gran nèg epi lage sanglè, sanglè, bon sanglè li pale. Bon pete malere menm Daline, sa pete malere di? Lafen k ap tye m. Jezi Seyè Dye gran. Mezanmi gade yon ti matmwazèl Daline. Bon Daline. Dodo ou mete m, ou mete m kanpe menn epi lè fini, sa l ye la? Eskize m wi, Bobi. E ou menm mesye ou pa gen prensip? Lè w wè de moun ap pale, se pou di eskize dabò, apre sa pou kontinye sijè w ansanm avèk nonm nan. Men, madanm, kòman w fè, gade m ka fout eklate w la wi, kòman w fè Non, monchè Dodo, non monchè, Daline, non, Daline wi. Kòman, ki moun ou di w ap eklate? Ki moun ou di w ap eklate? Non, Daline, non, Daline, Daline, tanpri. Mwen pa fè lò la gon de sou w la, tande. Non, misye son nèg. Eben, mesye, non, talè, talè, cheri, talè. Bobi, Bobi. Talè, cheri. Si m ap pale avè w, fò mesye a ka ba w tan. Ban m kòb la. E ki, kòman w te fè an afè avèk mesye sa, Bobi? Non, Daline, te kite Dodo. M ap pale avè w, Dodo. Zanmi mwen yo Dodo, m konnen, m konnen m ap ba w ti kòb la. M pa pale sa pou manzè tande. Vini, m pale manzè tande. M pale manzè tande Dodo, m pale pou tande. Se yon ti dam li a bay. Manzè konnen menm se avyon manzè konnen m genyen. Manzè konnen m gen kòb. Men Dodo pa ka vin pran kòb. Ou di ou gen avyon? Ah Dodo monchè pale kou ba. Ki avyon ye la? Ah Dodo monchè m pa renmen sa pou Dodo. Pale kou ba Dodo. Avyon? Gadon salopri mesye konnen wap vin bay dam nan manti ou gen avyon ou gen sesi ou gen sela. Dodo, e pa blodo m ye Dodo menm. M ba w 3 minit. M pa ta pale avè l. M ba w 3 minit. Dodo pa fè bri monchè Dodo. Wi cheri, ban m di w. Kounye a Roby, kisa w gen avèk mesye sa k ap pale avè w la? Non, ou konnen sa k pase? E, koute byen, Darline. Misye fè yon travay pou yon zanmi m. Zanmi m nan pa peye misye, kounye a la mwen te mennen misye bay zanmi m nan. Kounye a misye se mwen kenbe pou peye l. Ou wè sa m di w? Kòman se yo k pou peye l la? Darline, ou deja konnen m pa konn peye. Lè chèf la vini la, chèf ou tiye yon moun la, chèf la se, si se manman w ki te tiye moun nan oubyen papa w ki te tiye moun nan, chèf la se papa w a manman w pou l arete l, li pa ka vin arete l. Envitableman Darline, e sa konsa menm ka pale avè w. Si yon moun, mesye a te travay pou yon moun, mesye a pa ka vin pale konsa avè w Bobi. Gade Bobi, m pa nan mafya avè w tande. Non Darline, ou konnen m pa konn. Darline, yon blòdè tankou m. Mwen m soti la, m soti la pou de rezon. M pral kote yon zanmi m, epitou Kote w, kote w menm, ou menm menm bezwen. Darline, ok, èske m pa di w vin kote m jodi a, Darline? Ou di m vin kote w kounye a mesye a se diskisyon mesye a ap leve avè w, men mesye a di l ka eklate m. M gon ti kòb, Darline, ann pa pale fò m gon ti kòb la m vle ba ou, men m pa vle rale devan Darline, e bagay la sa. M pa vle rale devan, m deja bay mesye manti la, bay. Ebyen cheri sa n ap fè? Nou pral, n ap pale. Lè nou wè l ap vini, n ap koupe sijè a. Paske mesye sa, misye p ap kite m fè yon pa. Ou pa wè lajan an la? Lajan an ou antrave la. Lajan l ap pran wi. E pwoblèm nan sa Darline, men misye la man. Ebyen n ap fè yon wòl pou nou, pou nou, pou ou gentan ban m lajan cheri. Paske mesye sa je l kale l ap gentan pran lajan. Ay Darline, mwen m pa sa m ta fè la mwen. Ay gade kòb sa devan misye la mesye, misye ap ban m pwoblèm Darline. A cheri di m sa m grangou, m pa ka rete ankò. Afè w ap pale m de mesye a la e bagay ou ka fè m fache. Misye ap bay pwoblèm la. Mwen se yon nèg k ap toujou anouye m la Darline. M pa vle, m pa vle misye. Misye son nèg ki bay pwoblèm Darline, misye ap bay pwoblèm Darline. Ebyen Bobi mwen menm pa konn sa wap pale m nan la m di w m grangou konn ou konn tande yon bagay talè a nou ou te di m gran pòs ti medam ki tap pale yo tap pale de sijè yo tap pale a pete gran nèg ou konn sa ou konn sa pete malere a di bare m bare m bare degaje w ban m kòb la m ale cheri Darline pa fè bri pa fè bri pa fè bri Darline Darline yon blòdè tankou m èske w sispèk m ka dwe moun non cheri e sa m konnen. M blòdè tankou m pa ka dwe moun Darline paske m di w m pap bay misye yon goud paske konbit la Darline. Yo 2000 peso la. Wè Darline menm wè menm wè men ni. Yo fout mwen kòb mwen menn. Ah monchè men non son konbyen non monchè. Yo. Oh oh m deja grangou m pa ka fè sa goumen la. Fout Darline. Non monchè lage m Darline.